Èske sa konn rive w deja? Kote ke ou wè yon mo an pòtigè, men ou pa konnen si l se maskilen oubyen si se feminen. M kwè ke sa konn rive w, paske sa te konn rive m tou. Nan videyo sa, nou pral eseye reponn youn nan kesyon ke youn nan elèv nou te poze nou, ki se Jean Luckson, kote ke nou prale wè mo ki feminen e mo ki maskilen. Kote ke nou pral konnen kisa nou kapab itilize. Pa bliye ke n te deja fè yon kou kote ke nou t ap pale de atik defini, atik endefini. E sa yo, yo enpòtan pou konnen. Si w poko gade videyo sa, ale gade l pou w kapab konprann videyo sa. Paske chak kou nou pral itilize yon mo feminen oubyen maskilen, w ap bezwen pou w ka akonpanye l avèk yon atik. Li kapab yon atik defini, li kapab yon atik endefini. Ok? Ann ale nan videyo a! Salut tout moun! Nan videyo sa nou pral kontinye avèk kou pòtigè nou yo. E deja ke mwen remèsye tout moun ki toujou abòne, ki like paj Facebook nou an e sitou ki abòne sou chanèl YouTube nou an. E nan videyo sa nou pral wè e sa yo rele jénero an pòtigè, ki se jan mo yo, si se maskilen, feminen, e eksetera. Ok? E dabò, kòm moun ki konn abitye pale pòtigè yo, nou konnen ke li E lè w fèk rive Brezil, yo toujou di w, pa egzanp, tout mo ki tèmine an o, se maskilen. Tout mo ki tèmine an a, se feminen. E, a vrè di, règ la, li bon. Men sof ke, sa pa sifi. Ok? Nou kapab wè ke, apati de videyo sa m ap fè a, nou pral wè ke, e sa nou rele jan oubyen jénero an pòtigè a, li plis ke sa ke nou te aprann nan. Paske an pòtigè, gen anpil mo ke ou pral wè ke yo gen menm tèminezon pandansetan yo pa menm jénero. Ok? Donk, mwen ap eseye fè 2 videyo pou m kapab esplike nou tout sa yo rele jénero yo. Ok? Sa se premye videyo a, epi n ap fè yon dezyèm pou m kapab esplike tout sa ki rele jénero. Paske n ap eseye pran sa k pi bazik yo, apre sa nou pral eseye pran sa k pi konplèks yo. Alò, d'une manière générale, premye sa ke nou konnen yo ki se, pa egzanp, si yon mo tèmine an o, li se maskilen, si li tèmine an a, li se feminen. Sa, se règ li ye, se kle. Pa gen erè ladan l. Men, nou pral wè des eksepsyon pi devan ke nou pral montre nou. Epi, nou pral panse avèk lòt mo yo. Pa egzanp, gen de mo ki pa tèmine avèk o oubyen a. Mo sa yo, kisa yo ye? Maskilen oubyen feminen? Ok? Alò, sa e objektif kou a. Pa egzanp, n ap pran yon mo ki senp. Coração. Coração. Coração vle di kè oubyen cœur an fransè. Ok? Mo sa kisa li ye? Maskilen oubyen feminen? Moun ki gentan konnen yo deja, nou gentan wè se maskilen. Ok? Men ann pran lòt mo. Li tèmine an anw. Pa bliye maskilen tèmine, e, coração tèmine an anw. Ann eseye pran lòt mo. Pa egzanp, si n ta pran lòt mo, n ta pran mão. Mão vle di men. Kòman sa ye kounye a la? Li tèmine an anw, men li pa yon mo maskilen. Li se yon mo feminen. Li se, ou di a mão, oubyen as mãos. Ok? Donk, nou kapab wè ke règ yo, le pli souvan, kòmsi yo kapab gen eksepsyon. Kòman n ap fè? N ap eseye wè yon premye kategori ki se ap toujou maskilen e feminen nan premye kou sa. Epi nan dezyèm kou a, nou pral eseye wè kèk lòt toujou, ki se toujou maskilen e feminen. Poutèt pou videyo a pa twò twò long, ok? Dabò, premye sa ke nou genyen pou nou konnen, nou dwe konnen ke apa de maskilen e feminen ke nou te deja konnen, ki egziste, pa egzanp, lè w di o ki se maskilen, lè w di a ki se feminen an, pral genyen lòt tèminezon de lòt mo, ok? Dabò, n ap kòmanse avèk tèminezon ansanm de mo nou kapab di ki se mo feminen, men ki pa tèmine an ni o ni a, ki tèmine pa yon lòt bagay. Ok? E dabò, nou te pale de, nan youn nan videyo, nou te pale de substantivo. Substantivo a, kisa li ye? Substantivo a, se pa lòt bagay ki se yon non. Tout bagay ou kapab itilize pou nome yon bagay kèlkonk. Pa egzanp, yon liv, se yon substantivo an pòtigè. Sa yo te ka rele yon non. Pa egzanp, um livro. Ok? E pa egzanp, homem. Homem ki siyifi òm, se yon substantivo. Ok? E, eksetera. Donk, nou pral eseye wè ke gen lòt mo ki tèmine an lòt fason ke nou pral bay yon jan tou. Pa egzanp, si n ta pran premye mo, nou ta di konsa, tout mo ki tèmine an anw, men, fòk yo se mo ki abstrè. Alò, kisa ki yon bagay ki abstrè? Yon bagay ki abstrè, se yon bagay ke ou pa ka manyen. Pa egzanp, emosyon. Pa gen moun ki ka manyen emosyon. E motivasyon, pa gen moun ki ka manyen motivasyon. Donk sa yo se de bagay ki abstrè, ke ou pa ka manyen. Donk sa vle di chak grenn mo ki tèmine an anw, ki se yon mo ki abstrè, lè sa, w ap konsidere kòm yon mo feminen. Ok? Ann al eseye pran kèk egzanp ansanm, rapid. Pa egzanp, motivação. Motivação. Motivação se yon mo feminen li ye. Pa egzanp, ou ka di a motivação. Ok? Paske li se yon bagay ke w pa ka touche. Emoção, ok? Ann di emosyon. A emoção. Ok? Si n ta pran lòt mo, an toujou, nou ta kontinye. Nou ta di konsa, pa egzanp, a visão. Visão, sèt ou gen zye, men, vizyon, se yon bagay kòmsi ki abstrè. Alò, nou ta pran lòt egzanp toujou, de mo ki abstrè, ke ou pa ka manyen. Pa egzanp, a sensação. Sensação, se yon bagay ke ou santi men ou pa ka touche. A coesão. Ok? Donk, gen lòt toujou. Men sèlman sa m bezwen pou nou konprann nan ke lè ke n ap itilize l, nou itilize kòmsi an, kòm yon mo feminen, se pou yon bagay ki abstrè, yon bagay ke nou pa ka manyen. Alò, nou pral wè alafen kou an ke gen eksepsyon. Ki eksepsyon ki genyen kote ke gen de mo ki tèmine an an, menm lè se yon mo abstrè, men yo konsidere l kòm yon mo maskilen. Ok? Nou pral wè sa. Sa vle di, e malgre gen règ sa ki di konsa ke tout E mo ki se yon mo abstrè ki tèmine an an, li se feminen, men nou pral wè gen de règ kote ke li se maskilen. Ok? Donk, ann kontinye nan videyo a. Ok. E dezyèm règ nou pral gen pou konnen, ke tout mo ki tèmine an Z, e sa li menm li pa gen kesyon de si l abstrè, si l pa abstrè, eksetera. Yo, y ap konsidere yo kòm mo feminen. Ok? Men, e pi devan toujou nou pral wè ke gen de eksepsyon. Sa vle di, jan nou konn di a, pa gen règ san eksepsyon. Gen eksepsyon pi devan ke nou pral wè. Ok? Pa egzanp, luz. Luz, ou di a luz. Luz siyifi limyè, ou di a luz. Ok? Pa egzanp, paz. Paz, ou pa di o paz, ou di a paz. Paz, paz oubyen paz, paz oubyen paz, ki se lapè, ou di a paz, oubyen a paz. Ok, sa vle di, sa yo se de mo ki tèmine an Z, men se feminen yo ye. Ok, gen lòt egzanp toujou, men nou pa prale pran twòp egzanp poutèt pou videyo a pa twò twò long. Twazyèm kategori nou kapab konsidere oubyen twazyèm règ, ki se mo ki tèmine an IE yo. Mo ki tèmine an IE yo, yo se feminen, men pi devan nou pral wè toujou ki gen de eksepsyon. Sa vle di mo sa yo se feminen yo ye. Pa egzanp, a série, sèri. Sèri ki se seri televizyon ke n abitye gade yo. Li ekri menm jan fransè, men sof ke yo pwononse l sèri. Dezyèm egzanp nou wè, a superficie. Twazyèm, pa egzanp, a planicie. Nou kapab pran tou a espècie. Kidonk, mo sa yo ki tèmine an IE, yo se de mo ke nou konsidere kòm mo ki feminen. Katriyèm kategori mo yo, se mo ki tèmine an ajen. Ok, ajen. E, pa egzanp, si n ta pran yon premye mo ki nou abitye itilize anpil, ki se lingwajen. Lingwajen ki siyifi langaj. Lingwajen, sa vle di sa se yon mo ki se yon mo ki feminen. Ok, ou di a lingwajen. Ok, men pi devan tou nou pral wè gen de egzanp toujou, kote ke mo a tèmine an ajen, men li pa mo feminen. E si n ta pran lòt mo toujou, korajen, ok, a korajen, ok. Sa yo se de mo ki se mo feminen. Gen lòt egzanp toujou ke nou menm nou kapab wè yo chak jou. Avan tou, avan n kontinye nan videyo a, kijan w pral fè konnen tout sa yo? Mo sa yo pral konnen tout se pandan w ap li. Se li pou w li pou w kapab konnen yo. Sèt, ou kapab konn mo a, se vre, men lefèt ke w ap li, pa bliye lè w ap li, tout bagay ap travay an menm tan. Zye w ap travay, pandansetan, konpreyansyon w ap travay, pandan w ap li yo epi w ap sonje yo, kòman yo ekri. Menm jan lè w te ka pale franse oubyen w ap ekri franse lekòl oubyen kreyòl tou. Sa vle di se pandan w ap li w ap pral konnen kòman mo yo, yo byen ekri. Dakò? Donk mwen konseye w toujou li, e se ap vrèman enpòtan pou ou, non sèlman l ap ede w pou w kapab aprann lang nan pi rapid toujou. Alò, senkyèm kategori nou genyen se mo ki tèmine an udji. Udji. Ok? Mo sa yo se de mo ki se feminen. Gen anpil nou konn abitye itilize lè ke n ap pale. Pa egzanp, saúde. Saúde ki siyifi sante, se yon mo ki se feminen, ou di a saúde. Ok? Ok. E dènye kategori ke n ap pran nan moman pou n pale de mo feminen yo sitou, n ap pran sa ki se adji. Sa ke nou konn itilize l anpil, anpil. Ok. Ki se, pa egzanp, lè n ap pale, n ap di libète, nou di liberdade. Lè n ap di nan laj nou, nou di idade. Ok. E idade, sa vle di a idade. Sa vle di se yon mo feminen li. Ou di a cidade. A cidade, a vontade, a identidade. Ok? Tout sa yo se de mo ki se feminen. Donk nou kapab wè, e nou pral fè yon rezime de tout sa ke sa yo, e pou nou kapab pase nan dezyèm kategori a. Sa vle di nou wè premye kategori a, nou wè tout mo ki tèmine an an, ki se a ki gen aksan tire a sou li, epi o. Sa yo se de mo ki se mo feminen, e men se lè ke yo se yon mo ki abstrè. Sa vle di lè yon bagay ke ou pa ka touche. Alò, dezyèm kategori nou te wè, nou te wè se lè ke li tèmine an Z. Twazyèm kategori ke n te wè, n te wè ke lè l tèmine an IE. Apre sa, katriyèm kategori n te wè, n te wè se lè l tèmine an AGEN. E senkyèm kategori n te wè, n te wè se lè l tèmine an OUG. E dènye kategori n te wè, se lè l tèmine an AG. Ok? Donk, eseye ou menm, eseye al pran yon mo pou gade si l mache. Alò, pa bliye gen esepsyon ke nou pral wè alafen, kote ke gen de mo ki tèmine pa youn nan sa yo, men pandansetan, yo pa feminen. Ok? Donk, kontinye gade videyo a. Alò, kounye a nou pral wè mo ki se mo maskilen, men ki pa tèmine pa o, ki tèmine pa lòt bagay kounye a. Men avan tou, youn nan poul m ap ba nou, m te ka di konsa, ki se nou menm ki pale franse oubyen nou menm ki te domine franse depi lontan, e kisa ki rive? Ke gen anpil mo ke lè w te konnen l an franse, ou te konnen l se feminen, an pòtigè dirèkteman l ap feminen. Men ki pi devan nou ka wè se des eksepsyon. Pa egzanp, sansasyon an franse. An pòtigè w ap di sensação, se ap a sensação. Sa vle di li mache nan ka sa. Ok? Men pi devan ke nou pral wè lòt règ toujou ke n ap di ki pral respekte. Donk, toujou lè w ap ekri, lè w ap pale oubyen w ap ekri pòtigè, toujou panse pafwa avèk franse. Plis konpare l avèk franse ki se de lang ki soti nan menm twon, ki se soti nan laten, ki kapab ede w anpil. Ok? Ann al nan dezyèm pati a. Ok. Kounye a la, nan dezyèm pati sa la, ann al eseye konprann mo ki tèmine pa lòt bagay ki se mo maskilen. E premye, n ap kòmanse, ki se ap toujou an. Kounye a la, gen moun ki pral poze m kesyon, Men, pwofesè, ou sot di an w lan se pou feminen, men kounye a ou di an w lan se pou maskilen. Wi, mwen di sa. Men, nou pral gade yon bagay ki enpòtan. Avan nou te pale de mo ki se abstrè, kounye a n ap pale de mo ki konkrè. Kisa ki yon bagay ki konkrè? Pa egzanp, yon liv se yon bagay ki konkrè. Sa k fè sa? Paske mwen ka manyen liv la. Ok? Donk, si pa egzanp, talè nou t ap pale de vizan, nou t ap pale de emosan, se de bagay ke nou pa ka manyen. Ok? Donk, nan nivo nou la aktyèlman la, nou ap pale de bagay ki konkrè, kòmsi de bagay ke ou ka manyen. Pa egzanp, si n ap pran yon mo ki tèmine an an, ki se yon bagay ke ou ka manyen, nou te kapab pran pa egzanp o avião. Avião se yon bagay ou ka manyen. Dezyèm egzanp, nou kapab pran o coração. Menm lè ke pou kounye a la, kòmsi pa egzanp lè w ap gade moun nan, ou kapab toujou manyen kote kè l ye, ou ka pa ka manyen kè a. Men pa bliye, moun ki fè medsin, moun ki fè bagay anatomi yo, yo kapab konprann, yo kapab manyen e sa yo rele kè yon moun, yon kè imen oubyen yon kè animal. Ok? Donk sa vle di coração li pa yon bagay ki abstrè, li se yon bagay ki konkrè. Lòt egzanp nou kapab pran toujou, o violão. Violão siyifi gita, moun ki konn jwe gita. Men gen lòt fason di, yo di guitarra. Men sof ke gen yon ti diferans pou moun ki konn jwe enstriman yo, gen yon diferans ant violão e guitarra an pòtigè. Men mwen pa ka ede nou, ok? E nou kapab di o chão, o pão, o feijão. Sa vle di nou wè tout sa yo se de bagay ke nou kapab manyen. Pa egzanp, pão se pen. E feijão se pwa. E alò, dezyèm tèminezon ke nou pral konsidere se R e L. Lè yon mo tèmine an R oubyen L, e nan majorite dè ka, li ap yon mo ki se yon mo maskilen. Ok? Nou pral eseye pran egzanp pou nou kapab wè pi senp. Pa egzanp, w ap di o ar, ar ki se lè w ap respire. O bar, o lar, lar ki se kote ke w, mezon oubyen kote ke w abite, ou kapab dòmi. O mar, o mar ki se lamè. Ok. O lugar, o açúcar. E gen anpil lòt egzanp toujou. Pa egzanp, pou L la, nou kapab pran egzanp L, o animal. Lè w ap di animal oubyen bèt, w ap di o animal. Alò, lè w ap di ansèt, ou di o ancestral. Gen lòt egzanp toujou, nou kapab pran pi rapid pou nou ka ale. Pa egzanp, o papel, o vegetal. Tout sa yo nou wè se de mo ki tèmine an L, men pandansetan yo pa de mo ki se feminen, men se de mo ki maskilen. Sa vle di nou kapab wè ke lè l tèmine an R e L, e majorite dè ka yo li ap maskilen. Alò, pou mo ki tèmine an grama, grama, mo sa yo, yo se mo maskilen. Alò, pa egzanp, kilograma, telegrama. Ok, tout mo sa yo se de mo ki se maskilen yo ye. Ok, gen anpil lòt egzanp ke nou petèt ka ap itilize ki tèmine an grama. Mo sa yo se de mo ki maskilen. Pa egzanp, o pwograma. Ok, ki se yon mo anpil moun ki gen pwoblèm avè l, paske li tèmine, yo di o pwograma, gen moun ki panse se yon mo feminen, men se yon mo maskilen li. Sa vle di nou wè gen tan gon esepsyon nan ka sa, kote gen yon mo ki tèmine an a, men li, yo di l, li kòm yon mo maskilen. Donk, sa ke nou gen pou nou wè a, se gade kòman li ye, se grama. Depi li tèmine pa grama, li ap yon mo ki maskilen. Alò, lòt mo ki tèmine an oma oubyen ema, oubyen ema, jan nou vle pwononse l, mo sa yo, yo se de mo maskilen. Ann ale eseye nan gade, ann ale gade egzanp toujou pou n kapab konprann pi byen. Pa egzanp, idioma. Idioma se yon mo ke anpil moun konn fè erè ladan l. Pa egzanp, lè yo di idioma, paske li tèmine an a, men se yon mo maskilen, idioma. E o sintoma. Sintoma ki siyifi sentòm. Diplòm, yo di o diploma. O diploma. E ann al eseye gade egzanp pou mo ki tèmine an ema yo. Pa egzanp, o problema, o sistema, o sinema, o telefonema, o dilema. Tout mo sa yo se de mo ki tèmine an ema, men ki se de mo maskilen. Alò, lòt kategori ke n genyen se lè ke li tèmine an ame ou oume. Lè sa yo, nou pral toujou di se de mo maskilen. Nou pral wè egzanp pou nou kapab pi konprann. Pa egzanp, ou di o exame. O exame ki siyifi l'examen. Sa vle di o salame. O salame ou o salami. Sa vle di se toujou egzanp de mo maskilen ki tèmine an ame. Pa egzanp, mo ki tèmine an oume oubyen oumi. Pa egzanp, si nou ta pran sa, gen youn ke nou ka abitye itilize anpil an pòtigè ki se o costume. O costume. O costume ki vle di abitid oubyen labitid. O ciúme. O ciúme. Ciúme ki vle di jalouzi. E dènye kategori ki se lè ki gen yon A ki tèmine an yon aksan egi epi yon E ki tèmine avèk yon aksan egi. Mo sa yo, depi nou wè yo, y ap konnen se de mo ki se maskilen. Anpil de fwa moun konn fè erè ladan l. Pa egzanp, Kanada. Kanada, se yon mo maskilen li, paske li gen yon A sou li ki fè ou plis peze sou son an, men se yon mo maskilen li. Pa egzanp, ou di o Kanada. Ok? Ou di o Kanada. Dezyèm mo ankò, pa egzanp, sa anpil, sitou moun k ap travay yo konn itilize anpil, se kracha. Kracha se pa yon mo feminen li. Ou di o kracha, paske kracha li gen yon A sou dènye mo a ki fè li tounen yon mo ki se yon mo maskilen. O kracha. E o marakuja. Pa egzanp, gen yon bwason Brezil ki fame ke nou konn abitye petèt bwè, ki se guarana. Guarana gen yon aksan egi sou li, sa vle di sa n ap di se o guarana. E lòt egzanp toujou, pa egzanp, pou mo ki tèmine pa E ki gen aksan egi sou yo, pa egzanp, ou di o filè. Men pa bliye ke lè gen yon E ki gen yon aksan egi sou li, ou pwononse l kòm è an pòtigè. Pa egzanp, o filè. Ou kapab di o kafè, ki siyifi kafe. Ou kapab di o chalè. Ou kapab di o bonè. E gen anpil lòt egzanp toujou ke nou kapab itilize oubyen jwenn pandan n ap li oubyen au jour le jour. Ok? Donk, n ap kanpe avèk seri de videyo sa la pou kounya la. Men pi devan ke nou pral fè yon lòt videyo kote nou pral montre des eksepsyon kote ke gen de mo ki tèmine yon lòt fason ki diferan de sa yo, men ki se de mo swa maskilen oubyen feminen. Donk, dabò, pa bliye ke ou gen pou gade videyo sa, li enpe long, mwen konnen sa, men pa bliye se enpòtan pou ke nou konnen des eksepsyon. Paske gen anpil moun ki Brezil ki menm lè yo pale pòtigè, men gen anpil dèfwa kòmsi yo konn di, a, pa egzanp, há problema. E há programa. Mwen konprann sa paske li sanble anpil. E sitou, pou lè lan lang pa w la ke li maskilen epi an pòtigè li feminen oubyen lè li feminen an lang pa w la epi li maskilen an pòtigè, sa vle di sa konn bay anpil konfizyon. Donk, pa bliye ou gen yon bagay pou fè ki ap ede nou, ki se abòne epi pataje videyo sa bay chak grenn moun ou panse ki vle aprann pòtigè e ki vle konnen plis de kilti Brezil la. Pa bliye ke nou kòmanse yon seri de videyo kote n ap pale de Brezil an swa, n ap pale de kilti l, nou gen pou n pale de travay, ekonomi Brezil la. Si w poko abòne, pa bliye fè sa rapid, abòne e pou n kapab pote plis videyo pou ou. Mèsi, um abraço.